Mezanmi dat m pa wè w besti. Sa gen ou marye a kounya? An ki bagay marye sa pitit? Tout vakabon yo sot plimen yo kanpe. Sa di yo plimen w anpil la wi. Ou la la menm yon kras nan ti krèm, menm yon kras nan ti krèm nan ou pa rete non. Oh m pa, bon ou di yo. Sak pase menm? M te tèlman sonje w anfen. A chak fwa m fini nan yon relasyon epi m wè sa pa mache epi m sonje jan ke w te renmen m. M si ke w toujou renmen m. Se byen domaj nan moman sa yo. Konnen m pat sou anyen e pa mwen w te wè. Non m jis bay yon verite, e pa anyen non. M di nan moman e pa mwen w te wè. Sa jis pat ka mache epi nou te kanpe fèm. Sa koz sa pat ka mache. An malgre sa, e bon, m te toujou espere m ap wè w yon lè pase w konn lavi. E se si m panse, m fè tout tan sa m panse w t ap gentan envite m nan maryaj ou wi. Ah, ou menm ou marye menm? M poko marye non men m sou wout marye la wi. Kouman sou wout marye a? Wi m gen mennaj, m sou wout marye la, okontrè e ka mennaj mwen m prale la wi. Wi nou prèske marye, mwen menm. Chache m ap chache w la, e pou m te ka envite w nan maryaj mwen wi. Wi. W ap byen fè rèn nan maryaj mwen. Sa w ap di konsa? Ou serye sa w ap di an? Sa vle di. An men sa vle di ke ou pa t janm renmen m vre? Kòman w ap santi w pou m la pou w ap marye? W ap kapab? W ap gen kè sa? Oh! Kijan m ap santi m pou w la pou m ap marye besti? M ap marye a mennaj mwen, se ex mennaj mwen w ye. Epi kòman m ap santi w? Ki rapò? Epi jan w t ap di w renmen m sa? Nou pral rele anmwey. Wi, m te renmen w nan moman. Mwen menm, menm si m ta jwenn 10 000 nèg la ki pwopoze m maryaj, m p ap dakò. Paske m vle avè w, m vle fè rès vi m, oke? Kounye a Besi, yo fin kraze w nan lari a, e mwen ou vle pot bay vye recho kraze a, vye ti rès la? Non, eskize, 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 pa fòt mwen. E, m ap, trè byento m ap marye, e fò w la wi. Pa gen maryaj k ap fèt, tande cheri, oke? Pa gen maryaj k ap fèt. Pa gen maryaj k ap fèt pou ki bagay? God have mercy upon us. E ex mennaj mwen ye, ou pa mennaj mwen non Besi. Epi banm di w, ou te kite m paske m pat gen lajan. Mwen k te di w sa? Men, depi w wè tout jounen te konn ap mande m pou al nan studio pou fè de seri de bagay, m pat kapab. Ou te pran yon nèg ki kapab. Men kounya, kounya se mennaj mwen pou mwen. Cheri, se poutèt sa nou te kite, ok? Poukisa? Ah, e pou sa. Paske m pat ka ede w. Se yon bagay ki senp li ye wi. Bèl fanm koute chè. Mwen menm sa pat nan nivo pa. Sa k chanje? Kounya sa k gen la kounya? Sa w bezwen? Bon w gen vi w deja. Fè vi w avan w. Depi w gen vi w, ou gen vi w deja. Ou bezwen fè vi. Bagay la pral grav wi. Kounya. Sa vle di tout nèg ou pase yo pa gen youn ou ka rete pou fè vi w? M pa renmen yo tou, m pa renmen yo, m pa jwenn sa m te bezwen an. Kounya konbyen nèg ou pase la? Bagay la pral grav wi. Pou m wè, pou m wè, ou mèt banm verite. Konbyen nèg ou pase la? God have mercy upon us.